Ann kontinye goumen jiskaske yo tande rezon. Si n kite moun sa yo remonte sou nou, se antrave. Frè, mo kanmarad la di a nou pa antrave. Ebyen, pou nou fini, pou nou fini, mobilizasyon an, mèkredi, atravè tout peyi a. Mèkredi k ap vini la, atravè tout peyi a, mobilizasyon yo pral reprann. Men, reprann avèk plis fòs. Men pandan tout jou sa yo, pa lage mobilizasyon yo pèp ayisyen. Pa lage yo, pa lage yo, pa lage yo. Paske, demen vandredi a, demen vandredi a, tout moun pral plonje Lenbe, paske nou pral manifeste Lenbe demen vandredi a. E, mèkredi, n ap pral chwazi yon lòt depatman pou n ale. Men le Kap cheri, fò nou refè l ankò. Paske nou gon misyon Le Cap! Misyon an poko fini. Misyon an poko fini. Misyon an se fè Ariel demisyone. Misyon an se fè gaz la rete 250 goud. Misyon an se fè yo ban nou dola nou. Misyon an se pou dola a bese. Paske pèp ayisyen, bagay yo pa chè vre non. Se dola k monte ki fè bagay yo chè wi. Si se pa dola ki monte, nou t ap peye on sachè spaghetti 7 dola 35 goud. Si se pa bagay yo ki dola k monte, nou t ap peye ti mamit diri an 20 goud 40 goud. Se dola k monte. E kiyès ki fè l monte? Mesye bank yo. Jodi an, pou m fini, pou m fini, pou m fini, pou m fini, jounalis yo, pèp ayisyen an fè yon gwo gòl. Ou konn ki gòl nou fè? Lontan lontan, mesye bank yo, yo konn voye yon seri de ekonomis pale nan radyo pou yo, ak gwo gòj, avèk anpil savwa, o wi, sa k fè dola monte, e paske nou pa pwodui, e paske n ap enpòte. Bon, sa dola te gentan genyen lè nou leve kanpe a nan yon jou li gentan desann? Hein? Kisa n te gentan pwodui la? Yo te pran. Si nou pa t ka mete dola a 50 goud, di bon, nou pa ka mete desann li ba konsa, n ap mete l 80 goud pou n kapab kòmanse nan kesyon desann dola. N t ap fè l. Ariel menm tou t ap di, bon, li wè sa k ap vin sou li, li retire kò l. Nan tèt pa yo, mouvman pral kraze. Nan tèt pa yo, oh, lajan ka mete moun sa yo deyò. Lajan ka mete moun sa yo deyò. Lajan ka mete moun sa yo deyò. S on pèp, s on pèp ki pran yon elan. On elan, on elan popilè, on elan politik, yon elan konsyans li fè l revòlte. Nou, jodi an, pa rapò sa y ap fè nou, nou tounen rebèl, paske se kapab nou pa kapab ankò. Ebyen, nou deja konnen si Ariel rete, si bank yo reouvè, epi pa gen anyen ki di, se kounye a yo pral fin avèk nou, pèp ayisyen. Pou sa, pou sa, pou sa. M konnen gen de moun, moman an frape yo fò, sitou ti machann ki sou plas yo anndan mache yo. M konnen gen de moun tou ki gen ti biznis yo. Mesye taksi moto yo, m konnen lavi a frape nou sitou nan moman sa a, m konprann sa. Men, oubyen nou viv, oubyen nou mouri. M mande nou, sa k ap vini sou nou la a, yon peyi toujou bezwen yon moun tankou Moïse Jean Charles. Yon moun k ap anonse sa k ap vini nan ennan, nan dezan, nan twazan. Lè m pale, pa pran sa m di a kòm yon bagay ki pa gen sans. Ou ka poko wè l. Si Ariel rete, bank yo reouvè avèk menm fòs, menm jan l t ap fè l lan, sèt fwa si y ap antere nou tout. E mwen menm, m pa vle koupab, m pa vle konplis, m pran responsablite m. Devan nou, klas mwayèn yo, devan nou, chofè taksi moto yo, devan nou, nèg geto yo, devan nou, jenn fanm, jenn gason, devan nou, etidyan yo, devan nou, nou tout elèv yo, nou tout paran ki gen timoun lekòl, nou tout polisye yo, nou tout jounalis yo, nou tout pwofesè lekòl yo, m pran responsablite m, m vin di nou, men sa k ap tann nou si n pa pran responsablite nou. Erèzman!